Jan nou konnen l deja, jodi an mwen pral montre nou trase patwon mask fanm yo. Mwen pral montre nou trase patwon sa. M pa konn si nou wè l byen. Mwen pral montre nou trase patwon sa jodi an. Ok. Bon, kijan n ap fè sa? Pou kòmanse, nou pral trase yon kare, yon rektang, eskize mwa, yon rektang de 12 santimèt a 15 santimèt 50. Kòm m pral bezwen ajoute kouti, mwen toujou vle, kòm se nan fèy blan mwen ye, mwen pa nan fèy a peti kawo, mwen toujou kite yon 3 santimèt la, ni anlè a tou, pou m asire m ke, oubyen 2 santimèt anwo a, se pa yon sousi. 2 santimèt anwo a, pou m asire m ke kare m, rektang mwen an, li byen trase, ok? N ap trase yon rektang de longè 15 santimèt 50. Kòm la m te kite 3. Se si rektang lan kwochi. Sa ka rive ke patwon an, li anpye. M ap bezwen 15 santimèt 50. Ok. 15 santimèt 50 sou 12 santimèt. Isi, nou trase. La ankò, nou desann. Pran 12, n ap asire nou ke se vrèman se 15 50. Ok. La, nou trase yon rektang. Ok. Mwen pral itilize 2 koulè fet pou nou. Sa se rektang lan. Èske nou wè byen? Jezi, èske nou wè byen? Ok. Sa se rektang lan. Mwen pral itilize yon lòt koulè fet. Mwen pral itilize yon lòt koulè fet. M pa konn si l ap byen parèt. Yon oranj. Ok. Mwen itilize yon lòt koulè fet pou nou ka kòmanse fè patwon an. Ok, kijan n ap kòmanse? N ap kòmanse nan pati anba. Make sure ke nou wè byen. Si kamera sa, pa gen pwoblèm. N ap itilize pati anba, kote ke nan pwent anlè sa, ok, nan pwent anlè sa la, n ap pran 2 santimèt. Ok, n ap pran 2 santimèt. E nan pwent anba sa, Ok, ban mwen si m ap fè nou wè pi byen. Se sa, pwoblèm. Nan pwent anba sa, n ap pran, yon ti desann kamera, timoun, pou nou. Ok. Nan pwent anba sa, n ap pran 1,80. 1,80 se 1 et demi plis 3 milimèt. N ap pran 1, 8. An mete ti pwen yo. Ok, la, nan pati sa la, a dèyè an la, n ap pran 8 santimèt. Epi, n ap trase yon oblik. E nan pati sa kote ke nou te pran 2 santimèt, nou prale la, nou prale la, n ap pran 7 santimèt. Ok? N ap pran 7 santimèt epi n ap trase yon koub. Mwen fè li an pwentiye, se pou apre pou m ka byen korije koub la. Epi nou prale nan pati anlè a la. Ok? N ap pran 8 santimèt. Nan pati anlè sa. Nan tèt lan la, men nan liy sa la ke m te fè rektang lan, nou pral pran 5 santimèt. 5 santimèt pou rive nan 8 santimèt ke nou pran de lon an, nou pral fè yon lòt koub. Fò ti koub nou byen bèl, byen sa fè mwen fè li an pwentiye avan ke mwen mete l. Bon, pati sa la nou genyen deja, sa ki rete a. Kounye a nou pral relye 2 pati sa yo la pa yon lòt koub ankò. Èske nou wè? Se tou. Nou wè jan l fasil? E la, si nou gen yon ti enpèfeksyon, nou kapab korije vrèman. E pi, nou vrèman kounye a vin pase kreyon sou pwentiye yo. Ou eseye fè yon ti bonbe la. Èske nou wè? Se vrèman fasil. Mwen pral make, m pa t vle make mezi yo pou nou pa t twò konfiz. Mwen di la, nou pran 2 santimèt. La, nou pran 7. La, nou pran 8, epi nou relye yo. La, nou pran 5 santimèt. Epi sa yo te gentan relye deja. La, se 8 santimèt. La. Epi la, se 1, 80. Pa bliye ke nou te trase yon rektang ki gen 12, yon rektang de 12 pa 15, ok? E lè w fin trase patwon an, si w vle ou pran kouti lan lè w ap dekoupe l, oubyen si w vle ou pran kouti lan lè w ap, ou tou pran nan patwon. W ap jis ajoute 0.5 de chak kote, epi w pran kouti lan nan patwon an, oubyen ou pran kouti lan lè w ap dekoupe l. Gen moun ki renmen pran kouti lan, ban m fè yon ti korije sa. Gen moun ki renmen pran kouti lan nan patwon an, konsa lè l ap dekoupe, li pa bliye anyen. Bon, mwen pral dekoupe l pou nou. Mwen pral dekoupe l pou nou. Lè w ap dekoupe l la tou, si w gen ti enpèfeksyon, ou kapab toujou korije. Nou wè la, m pa mete kouti 1,50 lan, m ap mete l nan tisi an, lè m pral dekoupe l. Pa gade zong yo non timoun, paske m ap koud depi semèn nan, mwen vrèman pa gen tan. Il suffit ke w gen yon nosyon de baz lan pou pa gen anpil konplikasyon. Li trè trè fasil pou fè yon patwon, yon mask. Ok? Bon, m pral wè si m a dekoupe sa pou nou. Pa kont, mwen pa vini avèk epeng. Non. M a dekoupe yo pou nou lakay. Sa se pou... Sa se pou fi. Epi toujou mete, toujou make patwon yo. Sa se pou. Nou mèt wè m ekri tèt anba, timoun. Se vwa, èske vous voyez bien? Ok, etan done ke nou fè mas yo an 3 kouch, pou dekoupe l, w ap bezwen 6 kouch tisi. Si li pliye an 2, w ap bezwen 3 kouch. Paske n ap bezwen youn pou pati devan ak dèyè an, epi 2 pou pati dèyè an, epi filt lan nan mitan. Lè m ap koud li, lè nou pral wè videyo kote m ap koud li an, n ap konprann mye sa m ap di an. E w ap jis plase patwon byen plase, ou kite ti akote pou kouti, ou pa twò mete li nan, twò nan pwent. Epi ou byen tache l, ou sekirize patwon avèk 2 epeng sifi, ou pa bezwen mete plizyè. Epi aprè, kisa w pral fè? Ou pral retire kouti lan ki se 0,5. Ou retire kouti lan avèk pwentiye, dakò? Pou pi rapid, ou retire kouti an, ke se swa avèk yon kreyon oubyen yon krè krè tayè jan yo konn di an. Ou retire l epi aprè, li byen fasil, ou jis dekoupe patwon. Kòm mwen te genyen ki te dekoupe deja, mwen pral jis montre nou lè l fin dekoupe, ki jan l ye. E sa m pral montre nou an tou, n ap tou wè kòmsi se 6 kouch tisi. N ap jwenn oranj la ke m pral mete o milye, epi n ap jwenn yon vè ke m ap mete pa dèyè. Li vrèman fasil pou dekoupe patwon. Kòman nou ye? Bon, jodi an mwen vin montre nou kijan mwen koud mas fanm nan. Men premyèman, men kisa n ap bezwen? N ap bezwen 3 pati tisi. N ap bezwen youn pou devan, blan an k ap sèvi nou de fil ke n ap mete o milye. E n ap bezwen yon lòt pati pou nou mete pa dèyè a, sa nou wè ki depoze sou machin nan. Tou, sa k fè mwen fè l an 3, paske kòm nou konnen ke mas an tisi an li pa vrèman pwoteje nou a 100%, nou jis fè 3 pou nou ka gen plis baryè, konsa sa ap pèmèt ke nou gen mwens risk pou nou ta enfekte. Bon, n ap bezwen 15 santimèt elastik pou chak kote. Egzanp, ou gen dwa pran 30 santimèt elastik, ou dekoupe l an 2, paske chak kote ki pral pase dèyè zòrèy la, w ap bezwen 15, 15. Li byen fasil. Swa w pran yon règ pou mezire l, swa w mezire l ansanm avèk yon santimèt. Bon, nou pral kòmanse koud. Nou wè, sa se 2 pati. Sa se jis pou pati k ap parèt pa devan an. Li byen fasil. Nou jis mete yo byen, vrèman kontwole lanvè ansanm avèk landwat lan byen. Pou lè nou vire l pou nou pa fè yon kochma. N ap byen plase yo, youn sou lòt, pa kite youn depase lòt. Vrèman byen verifye tisi an, paske dèfwa lè tisi avèk motif, lanvè a konn gen plis tandans pou l sanble avèk landwat lan. Byen verifye, epi la nou kapab kòmanse koud li. Pa bliye envite fanmi w, envite zanmi w pou abòne avèk chanèl la. Konsa w rete konekte avè nou, konsa w sipòte nou e konsa w ankouraje nou nan sa ke n ap fè an. Bon, lòt 2 sa, se pati ki prale nan do a. Toujou mete yo byen pou youn pa depase lòt. Si w ta gen difikilte pou youn depase lòt, ou ka toujou tache l avèk yon epeng. Dakò? Ou kapab toujou tache l avèk yon epeng. Koud li. E dènye sa nou pral pran la ki se blan, ti blan dakoun nan, se li menm ki pral o milye, ki pral sèvi nou de filtre. Se li menm ki pral o milye, ki pral sèvi nou de filtre. Ok. Sa vle di, pou fè yon mas, ou bezwen 3 kouch tisi. An tou, w ap bezwen 6 mòso konsa. N ap bezwen youn pou filt, filt la, ki nan mitan li ka nenpòt koulè. Paske e nan mitan li ye, li pa parèt. Men fòk li se yon ti dakoun fen, ki pa vrèman yon gwo twal pwès. Paske dakoun nan, pwen yo, may li yo ti jan pi sere. Bon, ok. Lè w ap pral koud li, verifye byen. Fò w plase nan dwat avèk landwat. Epi plase tèt nan tèt, pye nan pye, ok? N ap gade byen, n ap wè. Ou plase vrèman landwat lan avèk landwat lan. Pati fas devan avèk fas dèyè an, ou plase yo youn sou lòt, ok? Epi filt lan, ou vin plase l sou pati dèyè an. Èske nou wè? Pandan w ap fè sa, ou kapab plase elastik lan, ou tou tache li avèk yon epeng. Oubyen, pandan w ap fè, pandan w ap koud li tou, ou tou mete elastik lan. Èske nou wè? Toujou verifye pwen yo, ke yo byen plase youn sou lòt, ke youn pa depase lòt, pou lè w fin koud toutotou mas lan, pou li pa, pou yon tisi pa kite kouch lan, ok? N ap gade byen, toujou byen pla, paske la m te wè l yon ti jan depase, mwen ranje li. Toujou byen, byen plase yo, pou yo kapab, toujou byen plase yo, pou youn pa depase lòt, pou lè w ap koud li. Pa bliye jan m di nou an, envite fanmi w, envite zanmi w, abòne avèk chanèl la. Ou kapab ekri nou sou Instagram, sou Rosalova. Ou kapab ekri nou sou paj Facebook nou tou. M envite w al like paj Facebook lan pou w ka rete konekte ansanm avèk nou. Bon, ann ale, nou pral kòmanse koud. Ok. La, nou pral plase elastik la. Nou pral plase elastik la. Mwen te di nou pou fi yo, se 30 santimèt elastik ou dekoupe l an 2. Sètadi ke chak pati gen 15 santimèt delastik. Ou pa depoze l sou blan lè w ap Fè toujou fè atansyon pou pa depoze lastik la sou filt lan. Fò l depoze lastik la sou pati devan an ansanm avèk dèyè a. Pa janm depoze lastik lan sou filt lan. Ok. N ap wè l. Epi lè nou rive sou elastik lan tou, toujou bay yon pwen darè. Konsa, sa ap ede elastik lan pi sere, pi sekirize. Ok. N ap pral koud toutotou lan. Nan touto, pandan n ap koud li toutotou, pa bliye fòk nou kite yon twou pou nou kapab vire mas lan alandwa lè nou fini. Men toujou kite l nan pati anba a, konsa li pi fasil pou nou. Lè pou nou fèmen twou an, ok. N ap wè la. Mwen pral kite twou an, li kapab de 5 santimèt. Twou an, li kapab de 5 santimèt. Oubyen li ka pi piti tou, sa pral depan de kijan w ka rantre dwèt ou pou jis vire mas lan alandwa, ok. Epi w vire li. Kounya la nou pral plase dezyèm elastik lan. Nou pral plase dezyèm elastik lan. Toujou byen plase l, si w ta wè l mal pou w kenbe, ou kapab toujou tache l avèk yon epeng pou li pa glise pandan w ap koud epi bay yon pwen darè sou li. Se pou lè w ap vire l alandwa pou elastik lan kapab byen chita epi pou l ka pi byen sekirize. Epi la nou pral pran pati anlè a ki te gen gwo koub lan. Se li menm nou pral pran kounya. Videyo sa l ap pi long ke tout lòt yo paske ladan l nou vrèman vle esplike tout bagay de A a Z, ok. Bon, mas ou gentan fin koud. Avan w vire l ou kapab netwaye li. Retire tout ti bout fil ki depase, ou kapab netwaye l. Epi ou pral wè, ou pral vire l alandwa, se lè sa ou pral vrèman dekouvri mas lan. Epi pandan w ap netwaye l la tou, ou kapab verifye si tout kouti yo byen plase, èske pa t gen tisi ki te depase. N ap wè, men 3 kouch lan. Nou wè filt lan ki se blan an, epi nou wè 2 ble yo. Pa janm vire l sou filt lan. Si nou vire l sou filt lan, nou p ap jwenn mas lan. Vire l sou 2 pati mitan yo, konsa n ap byen jwenn elastik lan. Sou pati ou wè elastik lan ye a, se sou li pou w vire l, ok. Tire elastik yo pou li ka vire pi rapid. Èske nou wè? Epi mas lan fini tou wi. Nou pral jis bouche twou ki anba a. Epi nou sirpike li toutotou. Swa si w vle ou ka sirpike l toutotou mas lan oubyen ou kapab jis sirpike pati anba a pou bouche twou an. Sa pral depan de ou menm. Men pou fè pi estetik, li mye pou sirpike toutotou mas lan, li pi bèl, epi li pi byen kenbe tou. Li pi byen kenbe paske tout tisi yo byen sekirize, youn pa depase lòt, ok. Pran san w pou byen vire chak ti kwen. Si w wè gen ti kwen ki pa ka sòti, ou ka foure yon plim pou w retire l. Pran san w pou vrèman byen retire tout ti kwen, epi nou pral bouche anba. Pran san w pou byen pliye tisi an, epi nou pral bouche l. Ok. Koud pati anba byen, epi verifye si twou la ki te fèt anba byen bouche. Ok. Si pa gen tisi ki depase kouti lan. Sirpike mas lan toutotou. Li pi estetik, li pi bèl, epi tisi an pi byen sekirize. Ni lè w ap lave, ni lè w ap repase, n ap wè li vrèman pi byen chita. Vrèman pran san w pou pa depase tisi, pou tisi an pa depase. Pran san nou. Se li ekstrèmeman fasil. Ou pa bezwen gwo gwo koutiryè pou koud yon mas. Il sifi ke te gon baz an kouti, ou kapab fè sa. M panse medam Élie Dubois yo konn sa byen. An pasan, mwen salye pwofesè kouti mwen, lè m te Élie Dubois. Paske a chak fwa m touche yon machin a koud, mwen toujou panse avèk sa. Èske nou wè? Epi, mas ou fini, wi. W ap jis bezwen netwaye chak ti pwent fil. Sa se pati devan an, epi wè. Nou wè filt lan pa parèt, paske filt lan li rete o milye. Filt lan pa parèt, filt lan o milye. Epi sa se devan an. Ou wè elastik lan tout rete an plas. Epi aprè ou pral pran san ou epi ou lave mas ou. Ou pa mete bagay santi bon nan dlo an. Se paske se nan pati vizaj ou prale pou pa inale ankenn ajan nosif. Epi lè w fin lave l, w ap mete l seche, epi w ap repase l pou w kapab tiye tout jèm bakteri. Epi ou kapab itilize mas ou, epi chak lè w antre, ou kapab reyitilize l, itilize l, itilize l.